Jovenel Moïse, 58èm prezidan ayisyen, mouri asasine sou pouvwa. Men sa fè lontan ke prezidan ap mouri asasine. E gen plizyè rezon ki koz tout lanmò sa yo. Nou pral fon koudèy sou tout prezidan ayisyen ki asasine sou pouvwa e ki vrè rezon ki kache dèyè tout lanmò sa yo. Eske Jovenel Moïse se prezidan ki mouri pi mal nan peyi a? Eske se vre? Nou pral dekouvri tout nan videyo sa. Premye prezidan ki mouri sou pouvwa se Jean Jacques Dessalines ke nou ka rele ankò Jacques Premier. Li fèt 20 septanm 1958 sou abitasyon Vye Kay nan Grande Rivière du Nord ki mouri asasine 17 oktòb 1806. Li te batay sou revolisyon fransèz la epi sou revolisyon ayisyèn nan. Li te batay anpil pou n soti nan kesyon esklavaj. Desalin se te yon moun ki te vle egalite, se sa l t ap pwone. Li pa t vle pou gen yon pati ki privilejye. Se sa k fè, Desalin nan gouvènman l lan, li pa t vle klas noblès. Sa vle di, li pa t vle pou gen yon klas ki privilejye sou tèt mas la. Jan nou wè klas boujwazi a egziste jodi a, sou gouvènman Desalin nan, li pa t vle sa. E se youn nan gwo bagay ki ta pral fè yo fini ak papa nasyon an. Desalin se yon nèg ki kreye libète. Depi w mete pye w sou tè sa, ou lib. Sa vle di, depi w ap pale de Desalin, ou pa ka pa pale de libète paske l te pote sa nan san l e l te pwouve l. Desalin te deside ranfòse ekonomi peyi a avèk yon sistèm agrè. Desalin te vle pou tout moun ki te goumen pou endepandans sa pou jwenn pati pa yo nan peyi a. Se sa k fè li ta pral verifye papye tè tout milat nan peyi a. E li pa t dakò pou okenn etranje posede tè. Si w bezwen gen tè, w ap oblije natiralize. Desizyon sou kesyon tè sa se youn nan gwo bagay ankò ki fè yo te touye l. Desalin pa t vle moun privilejye ke yon lòt nan peyi a, ki vin marinen ak kesyon tè a, vin fè yo fè yon gwo konplo pou asasinen l sou pon Lanaj avèk yon anbiskad 17 oktòb 1806. Sa k fè m di pon Lanaj, se paske avan Desalin te mouri sou li, li te rele pon Lanaj. Men depi lè san l fin koule sou li, yo te tou rele l Pon Wouj. Wi, anpil nan nou konnen ke Desalin mouri Pon Wouj. Men gen 2 lòt vèsyon. Premye vèsyon an yo fè konnen yo te jwenn Desalin sou kabann ak madanm Kristòf e yo te koupe tèt li. Dènye vèsyon an, yo fè konnen Desalin mouri nan pwazon. Men pe enpòt jan Desalin mouri, l ap toujou rete nan memwa nou. Jiska prezan Desalin se pi gwo ewo istwa Dayiti e poukwa pa yon ewo nan istwa mond lan. Dezyèm prezidan ki asasine sou pouvwa se Sylvain Salnave. Sylvain Salnave fèt 7 fevriye 1826 nan Kap Ayisyen. Li te pran pouvwa pa yon koudeta militè. Li te pase pa yon koudeta pou l te ka rive prezidan. Li fè 2 zan kòm prezidan depi 1867 a 1869. Aprè l te fin pran pouvwa, li pa t annafè ak boujwa. Li te egzije pou yo peye taks e misye te vrèman sevè sou pwen sa. E dezyèm bagay, misye ta pral fè bese pri pwodui yo. Li te fè tout gwo komèsan bese pri pwodui yo. Men malgre sa li pa t satisfè. Paske nan nivo li te vle pwodui yo desann nan, yo pa t rive desann konsa vrèman. E lè Sylvain Salnave te wè sa, li te oblije kreye magazen leta. E lè boujwa yo wè sa paske se te yon gwo kou, yo te kòmanse make misye ditou. E pou prezidan te pwoteje tèt li, li te eseye ranfòse sekirite l. Sylvain te kòmanse mete l pi pwoteje nan peyi a. Li te envesti anpil nan sekirite l. E tout kòb sa yo, li te pran yo nan kès leta pou ame yon seri de gwoup jis pou ba l sekirite. E sa te vin koz ke kès leta vin pa gen ase kòb, e sa te vin fè gen plis mizè nan peyi a. Tout pwoblèm sa yo, e anplis Sylvain Salnave te anfas boujwa yo, sa ta pral kreye yon gwo gè sivil e yo ta pral deside mache pran Sylvain Salnave. E nan tout moun sa yo te gen yon pati nan lame a ki te kont misye. Te gen anpil fasafas ki t ap fèt, anpil deblozay e yo te menm rive bonbade palè a. Men chans pou prezidan, li pa t nan palè a. E fò n konnen nan fasafas la te gen anpil kout zam. E pati misye yo te vin fèb, yo te vin pa ka goumen ankò. Paske nèg ki te opoze avè l yo te prèske pran kontwòl sitiyasyon an. Sylvain Salnave vin tèlman fèb, li pa t ka goumen ankò. Li te oblije chache mwayen pou l sove. E se konsa pandan l t ap eseye sove pou ale Repiblik Dominikèn, yo te kenbe l nan wout e yo te livre l bay Nissage Sajè ki ta pral prezidan touswit aprè l. Se Nissage Sajè ki jije misye e ki egzekite l. Se konsa Sylvain Salnave mouri sou pouvwa 15 janvye 1870 nan Pòtoprens, ki diferan de lòt prezidan yo, paske Sylvain Salnave jije epi egzekite. Twazyèm prezidan ki asasine sou pouvwa se Cincinnatus Leconte. Cincinnatus Leconte fèt 29 septanm 1854, se te yon fran entèlektyèl ki te etidye a Vayans epi ki te rive prezidan depi an 1911 a 1912. Li te mouri sou pouvwa an out 1912. E kòman l te fè mouri? Se te akoz advèsè politik li yo ki te fè yon atanta sou li nan palè a an out 1912. E selon sa yo di de atanta sa, yo pa t fè l pou touye prezidan. Men se te jis pou pran prezidan e fè l demisyone. Men sa te mal pase pa rapò a jan sekirite Cincinnatus yo te riposte. Sa ta pral koz prezidan mouri, plizyè moun nan fanmi l mouri e menm plizyè sòlda mouri. E palè a li menm li te kraze, li te detwi. Se konsa prezidan Cincinnatus Leconte li menm te mouri an out 1912. E gen yon bagay ke yo fè konnen sou ansyen prezidan Cincinnatus Leconte ke nou dwe konnen. Yo di ke l te gen yon neve l ki mouri nan bato Titanic lan, e yo di se sèl nwa ki te mouri nan bato Titanic, e se te neve Cincinnatus Leconte ki te rele Joseph Laroche. Katriyèm prezidan se Vilbrun Guillaume Sam. Vilbrun Guillaume Sam fèt 4 mas 1859, li se pitit Tirésias Simon Sam, ki li menm tou te prezidan. Sa vle di, Vilbrun se pitit yon prezidan. Vilbrun ta pral li menm tou prezidan pa yon koudeta. Li fè 4 mwa sèlman kòm prezidan, depi 9 mas a 27 jiyè 1915. Men kontrèman a lòt prezidan yo, Vilbrun se te bra ameriken. Li menm se avèk ameriken li t ap mache. Se ameriken ki t ap sipòte l e li menm tou se ameriken li t ap sipòte. Te gon kesyon afè sendika dwanye ke ameriken te vle pou yo mete. Men advèsè politik misye alepòk te twouve ke sa pa t yon bon ide. Men Guillaume Sam li menm, pwoblèm ke l te genyen, lè l te rive sou pouvwa, se pa travay ki te enterese l. Fè yon bagay nan peyi a oubyen pou popilasyon an, se pa sa k te enterese l. Objektif misye pandan l te prezidan, se pèsekite moun ki pa t gen menm opinyon politik avè l, atake yo, pèsekite yo. Men kesyon travay la, men kesyon travay la sa pa t nan tèt li. Misye se yon nèg ki te tèlman vilgè, ki te deja gon pakèt opozan, e akoz aksyon l, konpòtman l, de jou an jou li te vin gen plis opozan. Opozan prensipal ki pi selèb nan pouvwa Vilbrun Guillaume Sam nan se Rosalvo Bobo epi Oreste Zamor. Tank jou ap pase nan pouvwa Vilbrun Guillaume Sam nan, se tank li vin pi bosal, li aji pi mal nan peyi a. E se youn nan rezon ki fè popilasyon an te vin plis pa vle wè l. E nan epòk sa nou ka konstate ke konjonkti politik la, li te vrèman debaba nan peyi a. S on kesyon de koudeta, nèg ap prezidan pa koudeta. Sa vle di, Vilbrun te chaje opozan e se te yon seri de gwo nèg ki te trè popilè. E youn nan bagay ki pi grav, sè ke l ta pral gen popilasyon an anfas li. Ebyen, yon bon jou prezidan te deside atake vizibleman advèsè politik li yo. Li te toujou konn fè sa avan, men fwa sa misye te mache pran advèsè yo e menm touye yo. Misye ap mache touye moun san rete, e la petite histoire dit ke Vilbrun te menm touye tout prizonye ki te nan penitansye. Sa se selon la petite histoire. Lè tout advèsè politik misye wè bagay la, yo wè ke bagay yo kòmanse dejenere, yo te deside reyini yo, mete tèt yo ansanm. Paske yo wè misye ap touye tout nèt si yo pa ini yo. E konsènan advèsè politik ki te pi popilè yo, m te ba w de deja ki pi selèb. Se te Rosalvo Bobo epi Oreste Zamor. Vilbrun pa t jwe nan epòk sa. Depi w se opozan l, li bay lòd pou touye w. Li pa t vle okenn moun opoze avè l. E se nan sans sa, Oreste Zamor li menm ta pral mouri. Aprè masak sa, popilasyon an te trè an kòlè e yo te deside mache pran misye. E bagay la te tèlman di pou li, e jan yo toujou di l, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Depi pèp la deside, pa gen moun ki ka bare l. Bagay yo te dejenere pou Vilbrun Guillaume Sam, li te deside al kache anbasad de Frans. Li te deside al kache anbasad de Frans. Men popilasyon an te antre pran prezidan an e yo te dekapite l, masakre l 28 jiyè 1915. Popilasyon an te vrèman an kòlè, yo pa t kite anyen nan misye. Se konsa Vilbrun Guillaume Sam te mouri sou pouvwa. Lanmò misye an 1915 ta pral okazyone okipasyon amerikèn. Peyi a te tonbe nan yon kawo total. Menm tout pandan misye t ap dirije, se te moun k ap mouri, dezòd toupatou, gè sivil. Depi w pa t pou misye pandan gouvènman l lan, se lanmò ki t ap rezève pou ou. Misye pa t jwe nan sans sa, se sa k fè popilasyon an te soti grif yo, yo masakre l e menm trennen l nan tout lari Pòtoprens. Nou ka di nan tout prezidan, se li menm ki mouri nan pi move eta. Nou rive nan senkyèm prezidan ke nou tout konnen ki se Jovenel Moïse. Jovenel Moïse te fèt nan Twou di Nò, nan depatman Nòdès, nan dat 26 jen 1968. Se yon moun ki te renmen envesti. Jovenel Moïse se te yon antreprenè ki te deside envesti nan kesyon agrikòl. Li ta pral lanse yon gwo pwojè bannann te ka trè enpòtan nan ekonomi peyi a. Leta te wè se yon bèl pwojè e yo te deside ankadre l. E Jovenel Moïse te batize pwojè sa sou non Agritrans. E se konsa yo ta pral chwazi l pou reprezante pati PHTK kòm nèg bannann lan. Petèt avan li pa t gen panse prezidan, men yo te chwazi l e l te rive prezidan. Jovenel Moïse, pou jan l t ap pale trè souvan, pi gwo objektif li, se te mete kouran 24 sou 24 nan peyi a. Menm si sa pa rive reyalize. Pandan tout tan l lan nan tèt peyi a, se te toujou yon pakèt manifestasyon, divès pati nan peyi a t ap manifeste pou yon rezon kèlkonk, swa pou ensekirite, kidnaping, gon pakèt bagay ki fè yo t ap manifeste. Anpil moun te panse Jovenel t ap kite peyi a 7 fevriye 2021, men li te deside rete paske selon li menm, manda l la potko fini. Sa ta pral kreye yon gwo kriz nan peyi a pandan y ap mande demisyon l. Li te deside rete e se nan rès tan ke l te deside rete a ke yo ta pral asasinen l lannwit nan Petyonvil, lakay li nan Pèleren 5, ant 6 a 7 jiyè 2021. E se sa ki vin fè l antre nan lis kòm senkyèm prezidan ki asasine sou pouvwa. Gon videyo konplè sou Jovenel Moïse ki rakonte tout istwa l, ki bay anpil verite sou li. Si w ta renmen gade l, klike sou videyo ki afiche sou ekran. Daprè mwen, prezidan ki pi mal mouri sou pouvwa, se Vilbrun Guillaume Sam. E ou menm, kiyès ou wè ki mouri yon fason ki pi tèrib? Kite repons ou anba nan kòmantè a.